Dans la parole de Dieu. Let's go directly into the Word of God. Nan Jenèz. In Genesis, Chapitre 24. Chapter 24. Jenèz chapitre 24. Chapter 24, the book of Genesis. Hallelujah. Hallelujah. Genèse chapitre 24. Genesis 24. Thank you, Jesus. Mèsi, Jezi. Verset premier. Verse 1. Thank you, Jesus. Mèsi, Jezi. Ann nou kanpe e n ap li vèsè sa yo. We'll read these verses. Ann nou kanpe e li vèsè sa yo. Let us stand and read these verses. Abraham, ann nou li ansanm. Abraham était vieux et avancé en âge, et l'Éternel avait béni Abraham en toutes choses. Abraham dit à son serviteur, le plus ancien de sa maison, l'intendant de ses biens : Mets, je te prie, ta main sous ma cuisse, et je te ferai jurer par l'Éternel, le Dieu du ciel et le Dieu de la terre, de ne pas prendre pour mon fils une femme parmi les filles des Cananéens, ok, au milieu duquel j'habite. Mais aller dans mon pays, dans ma patrie, prendre une femme pour mon fils Isaac. Le serviteur lui répondit : Peut-être la femme ne voudra-t-elle pas me suivre dans ce pays-ci ? Devrais-je mener ton fils dans le pays d'où tu es sorti ? Abraham lui dit : Garde-toi d'y mener mon fils. L'Éternel, le Dieu d'Israël, qui m'a fait sortir de la maison de mon père et de ma patrie, et qui m'a parlé, qui m'a juré, en disant : Je donnerai ce pays à ta postérité, enverra lui-même, enverra son ange devant toi. Et c'est là que tu prendras une femme pour mon fils. Si la femme ne veut pas suivre, tu seras dégagé de ce serment que je te fais faire aujourd'hui. Seulement, tu mèneras pas mon fils, tu n'y mèneras pas mon fils. Le serviteur mit sa main sous la cuisse d'Abraham, son seigneur, et lui jura d'observer ces choses. Continuez, verset 10. Aha. Continuez. Aha. Vèsè 22. Ann al nan vèsè 28 kounye a. Vèsè 28. Verse 28. La, vèsè 28, aha. Vèsè 29. All right. Hallelujah. E dènye, fen dènye vèsè a, Labib di, et Isaac And Isaac, fut consolé. Ann al nan vèsè 67. Verse 67. Vèsè 67. Aha. Aha. Alelouya. Ann bay Bondye yon bèl aplodisman. Let's applaud the Lord. Ou kapab chita. You may be seated. All right. All right. Aswè a, avan m preche, ban m wè la. Tonight, before I preach, let me see. Konbyen gason nou genyen nan sal la How many men do we have in the house ki pa marye? who are not yet married? Leve kanpe pou m wè nou. Stand to your feet. Let me see Leve you. kanpe. Tout gason nou All genyen the ki pa marye, men who poko are marye. single, Ah, not yet ann leve married. kanpe, mesye, m pa Come bezwen. on, All right. guys. Stand to your feet. Men, wè, tout gason You see, poko all the marye. men who are not yet married. Leve men w nan direksyon yo, di, Isaac, Stretch your hand towards them and say, Isaac, men Rebecca. Here's your Rebecca. Ah, sa se sijè. That's the topic. Paske aswè a, Because tonight, m pral man kapab fè chwa de yon fanm could choose a woman pour la vie. for life. E semèn pwochèn, And next week, m a pale de kòman yon fanm I will talk about how a kapab woman fè chwa d'un homme. could choose the E man. pli ta, nou pral priye pou la fanmi. And later on, we'll pray for families. Ah, Labib, The Bible, li pa sèlman trete du salut, the Bible doesn't men only talk about Labib salvation, ba nou prensip but the Bible gives us the principles pou nou kapab gen siksè nan tout domèn nan lavi nou. for us to have success in every area in our lives. Se sa k fè, lè Jezi ap preche, That's why when Jesus t ap was voye preaching disip li yo, and he was sending out his li ta di, disciples, li te di, ale faites de toutes les nations des he disciples. says, "Go and make disciples of all nations." Epi li gon bagay li te di, enseignez-leur And then he said, "Teach them toutes ces choses." all of these things. Donk, cela veut dire, So that means non sèlman n ap fè des disciples, not only will you make men disciples, Bondye rele nou pou nou ansenye but God also called us to sou teach tout domèn. on every Donk, se sa k domain. fè, youn nan domèn And one of the nou ap areas ansenye sou li, se le mariage. that we're teaching on is marriage. Mentnan, si w ap gade istwa nou sot li a, So if you look at the story we just read, m ta renmen tire sèt prensip ladan l. I'd like to extract seven principles Lè in it. yon nonm ap fè chwa de yon fanm. When a man is choosing Donk, a woman. m prale nan tèks la dirèkteman, dans l'histoire, So I'm going directly into the dans text le and the history contexte. and the context. Il s'agit d'Abraham. It's related. It's about Abraham. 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 Ah, li an aj. He was of age. Li pa konnen kilè l pral mouri. He didn't know when he was going to E die. l ta renmen pou pitit li gentan marye avan l mouri. And he'd like for his son to be married Pou l before he kapab dies, asire just to make sure sa postérité. that his descendants are Donk, good. li rele sèvitè li. And he called his servant. Ebyen, li rele sèvitè li. He called his servant. Ke Labib pa bay non, l pral bay non an pli ta. Later on, the Bible Men dans will ce tell us his passage, li name. sèlman di l rele son sèvitè. But in this passage, he's only E l called di, a servant. men kisa w pral fè pou mwen. He says, "Here's your mission for me." Li di konsa, m vle ke w ale nan yon peyi. He says, "I want you to go to a country Pou w ale chwazi yon madanm pou pitit mwen Izaak. to choose a wife for my son Donk, Isaac." nou wè istwa la. So we read the story. Finalman, vwayaj la te vin yon vwayaj ki gen siksè. Finally, it was a successful Lè journey. n ap gade kòman fanm, kòman sèvitè sa te chwazi yon madanm pou Izaak. When we look at how the servant found a wife for Isaac, Nou jwenn omwen sèt prensip we find at least seven ke yon principles nonm kapab itilize that a man could use lè l ap chwazi yon fanm. in choosing a wife. Nimewo 1. One, Premye prensip ke nou jwenn nan tèks la. The first principle we find in the text Se ke lè w ap chwazi yon fanm pou lavi. Is when you're choosing a wife for life. Chwazi yon fanm. Choose a wife, a woman. Dans la famille de Dieu. In the family of God. Ah, èske legliz avè m non? Is the church with me? M di kisa, chwazi yon fanm dans la. Choose a woman. M pa tande, chwazi yon fanm kisa dans la. I don't hear you. Donk, si w remake la, So if you notice here, lè misye prale pou l al chwazi yon fanm, when he's going out to choose a woman, Abraham di, mete men w anba kwis mwen. Abraham said, "Put your hand under my thigh." Se te yon jès ki te reprezante yon sèman solanèl. It was a gesture that represented a solemn oath. E li di, jire. And he said, "Swear to me." Ke ou p ap pran yon fanm kananeyèn. That you will not take a Canaanite pou pitit gason m nan. Woman for my son. Men ou pral nan fanmi sa. But you're going to go to that family. Fanmi sa ki gen alyans. That family that has a covenant avèk Letènèl. With the Lord. Lè w ap chwazi yon fanm When you're choosing a woman pou mon fils, for my son, ou pa pral pran yon fanm kananeyèn. Do not take, ou pa pral pran yon fanm ki pa konn Bondye. Or one who does not know God. Ou pa pral pran yon fanm k ap monte desann nan bal. Or one who keeps going back and forth to Ou pa club. pral pran yon fanm ki pa genyen okenn dezi pou mache ak Kris. Or one who has no desire to walk with Christ. Li di, ou p ap pran yon fanm kananeyèn. Do not choose a Canaanite woman. Men li di konsa, He said, w a va pran yon fanm nan fanmi sa but choose a woman ke Bondye te rele who God e ke l te fè alyans avè l. And who made a covenant with Donk, premye prensip, So the first principle, lè w ap chwazi yon patnè nan lavi, when you choose a partner in life, premye prensip, the first principle, respekte alyans ou avèk Letènèl. Respect your covenant with God. Èske legliz avè m? Èske legliz avè m? Premye prensip ki sa? The first principle is what? Respekte alyans ou avèk Letènèl. Your covenant with the Lord. Donk, ou nan legliz. You're in church. Lè w mete ajenou w ap priye. When you kneel to pray, ou tèlman ranpli, w ap tranble sou chèz la. You're so filled, you're shaking in your Lè lè a rive pou marye, When it's time for you to get married, ou leve, w al pran ladyalès. You go out and you choose an outsider, somebody who's not. Ou se yon sijè de priyè. You're now a topic Ou se yon rekèt de priyè. You are a personal request for prayer. Gade moun ki sou kote w la, di la famille de Dieu. Look at the person next to you and say, family of God. Di la famille de I don't hear you. Say family of God. Di la famille de Dieu. Say family of God. Donk gen moun ou gen dwa wè la, li la nan legliz. There's some people might be there in church. Se pa de chwa l pa gen anndan legliz la. They may have lots of options in the church. Se pa de chwa l pa gen lakay Bondye. Lots of options in the house of God. Epi l al byen lwen deyò, l al chache yon rigwaz ki pou kale. Yet they go out there and they choose somebody who is unbeliever. Ah, pale avè m non. Come on, talk to me. Chache yon fanm. Look for a woman dans la famille de Dieu. Who's within the family of God. Donk, misye di konsa, premye bagay. So he said the first thing. Li di jire. He says, oh, take an oath. E li di konsa, chache yon fanm. He says, look for a woman ki nan fanmi. Who's in the family. Kote ki, avèk ki Bondye fè alyans. With whom God made a covenant to. Si w pa ka jwenn pami sa n gen la yo ki nan fanmi imedya. If you cannot find any in the immediate family, ale jis nan fanmi kote nou sòti. Go all the way back to my homeland. Men li di, li pran yon fanm de la famille de l'alliance. But choose a woman who is in a covenant relationship with God. Dezyèm prensip nou jwenn. The second principle we find se lòske sèvitè a deplase, is when the servant went out, epi kounye a l al chache fanm nan. And now he looks for the woman. Se trè enpòtan pou wè lè sèvitè a ap priye Bondye pou yon fanm. It was very interesting when the servant was praying for God to show a woman to him, Lè sèvitè a ap chache yon fanm, when he was looking for a woman, ki karakteristik li mete devan? What characteristics he put on top? Donk, lè w ap li tèks la, when you read the text, Labib di lè misye rive nan peyi Laban, the Bible says when he got to Laban's land, misye fè yon priyè. He made a prayer. Nan vèsè 12. In verse 12. Li di, Etènèl. He says, Oh Lord. Li di, Dieu de mon Seigneur. God of my master. Li di, Abraham. Abraham. Li di, je te prie. He says, please. Oh, je te prie. I pray to you. Aujourd'hui. Please today. Fais-moi, je te prie aujourd'hui. Please give me success this day. La femme The woman que je désire. Who I desire. Èske nou avè m? Li priye pou kisa? He prayed for La femme que je désire. The woman whom I Li priye pou kisa? What did he pray for? M pa tande w. La femme que je. Give me a little bit more house, because I don't hear them. Li priye la pou la femme que je. Men gen kèk fwa, But there are times se fanm ke w dezire a it's the woman you do desire ki konn vin tounen yon rigwaz, wi. That turn up to be a Se gason w dezire a It's the man ki vin tounen yon rigwaz. That turns to be a Gen kèk fwa pwoblèm ou Sometimes your nan maryaj pli ta, in the marriage later li kòmanse nan dezi ke w te genyen starts first with the avan le desire you had mariage. Before the marriage. Èske nou avè m? Are you with me? Si dezi yo te mal plase, If the desires were si misplaced, dezi yo te chanèl if they were carnally placed, sèlman, only, Bon, dwe gon pati chanèl ladan l paske ou p ap marye avèk yon espri. There has to be a carnal part Èske because you're not married to a Men spirit. l pa ka chanèl But it can't be only sèlman, carnal, ni l only pa ka carnal. chanèl Neither can be carnal premyèman. first. Donk, si dezi a te chanèl sèlman, So if the desire was only carnal, apre sa, l ba w pwoblèm. then it will give you problems. Gade nonm sa ki te vle chwazi yon fanm. Look at this man who wanted to choose a wife, Ki dezi a woman. ke l te genyen? What desire he had. Li di, fais-moi, je te prie, He says, please show me, give me success. rencontrer aujourd'hui Let me show today ce que je désire. what I desire. Use de bonté Have some mercy envers mon Seigneur and show kindness to my Abraham. master Abraham. Epi gade kounye a l eksprime dezi a. He expresses the Men ki desire. fanm l ap chache. Here's the type of woman he's looking for. Li di, voici, He says, behold, je me tiens here I stand près de la source d'eau, by the well of water, et les filles and the daughters de la ville vont venir. of the men of the city are coming. Et la jeune fille, And the young woman, et la jeune fille and the young woman ki gen pou l gen gwo dada. Who, E sa tèks la di? E sa tèks la di? Is that what the text Li di says? premye ti dam ki parèt la ki gen gwo dada. The first woman that comes with Èske se sa l mande? BBL. Li di premye sa k parèt la ki gen fòm koka. The one who has a Coca-Cola shape, who has a figure eight body. Premye fi k parèt ki gen bèl ti bouch wòz. The one who has nice lips. Ah, pale avè m, pale avè m. Poukisa sèvitè? Kisa l te dezire? What did he desire? Premye sa k parèt ki gen yon bèl ti po jòn. The one who has nice complexion. Non. No. Li di, He said, li di, que la fille à laquelle je dirai, let the young woman whom I penche say ta to, couche, take your je te pitcher, prie, I plead, pour que je boive. Please let the Et qui pitcher down there and répondra, drink. And that she bois. said, drink. Je donnerai aussi I will also bois. give. Non sèlman dakò, lè m mande l bwè a, pou l sèvi m, pou l ban m bwè, men pou l ale pi lwen ke sa m te mande a. Mwen mande l pou l bwè, men ke l kapab gen yon kè kote non sèlman l ban m bwè, tout kalite chamo sa yo mwen genyen ki bwè pase ki, pou l ofri tout chamo m yo bwè tou, la m ap konnen sa se yon fanm ki gen yon kè de sèvant. Servant. Come on, come on, Ah, sa vle di dezyèm bagay. Lè w ap chache yon fanm nan Bondye, chache yon fanm ki gen kè de sèvant. Chache yon fanm ki renmen sèvi moun. Chache yon fanm ki renmen pran swen moun. Chache yon fanm, èske w tande sa m ap di a la? Ah, anpil fwa se dezi nou These are the desires ki ba nou pwoblèm. that gives us trouble. Chache yon fanm dans la famille de Dieu. Look for a woman out of the family of God. Avan w gade aparans fizik. Before you look at the physical appearance. Apre ou chache yon fanm de Dieu. After you look for a woman of God. Chache yon fanm Look for a woman ki gen kè de sèvant. who has the heart of a servant. Paske lè w marye avèk yon moun, Because when you're married to someone, bote maryaj la, the beauty of the marriage se nan youn sèvi lòt. is in one serving the Ah, other. pale avè m legliz la. Come on, talk to me, Lè w church. marye avèk yon moun, bote maryaj la, se nan youn sèvi lòt, youn apresye lòt, youn pran swen lòt, youn grate do lòt, youn mete soulye nan pye lòt, youn bay lòt manje, youn kenbe men lòt, youn kondwi lòt, youn mache avèk lòt. Si w marye avèk yon moun ki pa renmen sèvi, w ap soufri. You will suffer. Misye, avan tout bagay, Above all other things, li chache he sought yon fanm ki gen kè de sèvant. for a woman who had a heart of servant. Se konsa tou, si w se yon fanm ou pa marye, It's the same way too if you're a woman who's not married yet, you'd like to be married. Ou bezwen konnen, ou bezwen devlope You need to know how to develop le cœur d'une sœur. The heart of what? Le cœur d'une sœur. The heart Menm si w se nès, ou bezwen yon sè. Even if you're a nurse, you Menm si w se enfimyè, ou bezwen yon sè. Even if you're a Menm si w se doktè, ou bezwen yon sè. Even if you have a Menm si w gon master's degree, ou bezwen yon sè. You have a master, you need to be a servant. Paske nan kay la, moun nan pa marye ak nès la. In the house, he's not married to Li pa bezwen piki chak dimanch, chak 6 è di swa. Every 6 p.m. Donk, yon moun gen dwa kalifye Somebody may be kòm qualified pwofesyonèl, as a professional, men w poko kalifye kòm madanm. But you're not yet qualified as a wife. Come on. Woy, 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 My God, my woy, woy. goodness. Ou gen dwa kalifye kòm pwofesyonèl, men ou poko kalifye kòm But you're not qualified yet as a wife. Madanm gen kalifikasyon pa l. The wife has Madanm gen requirement pa l. They have their own Madanm gen requirements. egzijans The wife has their own demands. Madanm gen kritè. The wife have their own criteria. Si w se yon moun ki vle If marye, you're somebody who wants to be married, oubyen w se yon moun ki marye, ou ta renmen maryaj ou mache byen. Or you are married, you want your marriage to be well. Li ekstrèmman enpòtan pou gen kè de sèvant. It's extremely important to have a heart of Donk, ou antre a servant. Nan maryaj. So you go into marriage. Lè w rantre nan maryaj When la, you get in the marriage, lè w rantre nan maryaj la, when you get in the marriage, ara, chak bagay pou fè, everything you have to ou konprann, do. ou kòmanse ap, mais moi, quand Me, j'étais dans la, me. Quand j'étais à la maison de mon père, When I was in my father's house, eh ben, quand j'étais dans la maison de mon when I was père, in je my ne faisais father's pas house, ça. I Je ne didn't faisais wash pas ça. dishes. I didn't do Je that. ne faisais pas la vaisselle. I didn't do dishes. Je ne faisais pas la vaisselle I didn't do quand j'étais dans la dishes. maison. Mais ma When I was chérie, in tu n'es plus dans la maison de ton My love, père. you're no longer Tu n'es living with plus your dans la father. maison You de are ton, no longer de ton in your père. De father's ton père. house. Lè w te dans la maison de ton père, When you're in the ou te yon timoun father's house, piti, you were a epi little girl. ou te gon ti poupe sou kabann And you nan. had a little doll Men on your kounye a, bed. lè w ap dòmi, ou gon But gwo now, vwa now you bas have a deyò. big bass voice Ou pa behind dans la your maison bed. de ton père You're ankò. not in your Fò father's rann ou house kont ou pa dans la maison de ton You have to père. get out of your father's house anymore. Ou pa dans la maison de ton père. You're not in your Sa vle di father's kounye a house. ou pa timoun ankò, That means se yon now you're granmoun not a ka, girl. oh, You're a kalite grown vwa woman. bas sa, se Now pa that bay timoun, bass, e pa bay timoun w ap regle la. You're not handling little Se child granmoun ou ye business. kounye a. You're an adult now, Donk, girl. lè w granmoun, fò w pran When you're adult, responsablite. you have to take your responsibility as an adult. Lè w granmoun, fò w pran responsablite granmoun. Donk, ou pa ka vin parèt nan maryaj, ou di lè w te lakay papa w, lè w te dans la maison de ton père, et cetera. Non, kounye a se granmoun ou ye, fò w fè l an granmoun. Donk, ou pa ka vle privilèj granmoun. You can't want adult privileges. Epi lè responsablite a vini, ou pran pòz timoun ou. You try to act like a child. Si w vle viv granmoun, If you want to be an adult, fò w pran responsablite you granmoun. have to take your responsibility as an Maryaj se pa adult. bagay pou timoun, Marriage is not maryaj for se bagay children. pou gran. Marriage is for adults. E nan granmoun nan gen pase bale. And adults, there is Nan granmoun nan gen sweeping. pase In adult, mòp. there is Nan mopping. granmoun nan gen In lave adult, chodyè. there is washing Nan dishes. granmoun nan gen fè In manje. there is cooking in Nan adulthood. granmoun nan gen ranje kabann. There is fixing a bed Nan as an granmoun nan adult. gen lave rad. There is doing Nan granmoun nan laundry gen as an chanje adult. daypè. There is changing diapers. Di m granmoun. Say adult. Donk, si w antre nan maryaj, So if you go into marriage, menm atitid timoun ou te gen anndan kay la, w ap vin antre nan maryaj avè l, w ap bay pwoblèm. Go into marriage with it, you'll have some problems. Ou pa dans la maison de ton père. You're not in the house of your fathers Kounye a anymore. dans la maison de ton mari. Now you're in the house of your husband. Uh-huh. E papa avèk mari pa gen menm atant. And fathers and husbands don't have the same expectations. Konprann sa? You hear me? Atant yo diferan. Their expectations are different. Yes. Menm si, Even if, menm si w marye avèk yon nèg ki pwofesyonèl, even if you're married to a professional man, epi ki pa gen pwoblèm pou l al nan restoran, he has no problem going to menm restaurants. si l al nan restoran tout lajounen, Even if all day long sa he's in pa nui l. restaurants, it doesn't bother him. Fò w aprann fè manje You have to kanmenm. learn how to cook nevertheless. Fò w aprann fè manje. You have to learn how to Fò w aprann cook. fè manje. Now you have to learn how to cook. Yeah. Ou pa ka vle marye. You can't want to be married. Epi pou yo ba w fon poul pou mete l avèk tout plim sou l. And then you have to cook a chicken, now it has all feathers on it. Ou pa ka vle marye pou yo ba w kuit on poul pou mete l ak tout plim nan chodyè a, mezanmi, ak tout plim. Ak tout plim ou mete l nan All the chodyè. feathers you put in the pot. Come on. Sa k pa ka di amèn, di anmwe. If you can't say amen, shout, help me, Lord. Maryaj gen kalifikasyon li. Marriage has its own qualifications. Lè w ap marye, When you're getting lè w married, vle marye, fò w rankontre kalifikasyon yo. When you want to be Si w married, you konprann have sa to m meet di a, those di glwa. criteria. If you understood what I said, say Di glwa, glory. glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Chache yon fanm de Dieu. Look for a woman of God. Chache yon fanm ki gon kè de sèvant. Look for a woman who has the heart of a servant. Yon gason, A man, menm si l gen mwayen pou l manje deyò, even if he has the means to eat out, menm si in l the gen restaurant, mwayen pou l gon sèvant even if he lakay has li, the means to have a servant in the men gen house, jou li vle goute men madanm. There are some days he wants to cook, eat his wife's food. E si w pa konprann sekrè sa yo, w ap gen pwoblèm. If you don't understand the secret, you will have some marital problems. E yon moun ap vin, ou konprann mwen? Somebody else is coming. Yon moun ap vin la, ap kòmanse pote ti pwason wòz. They're gonna bring some snappers to him. Nan travay la, pote ti pwason wòz, ba, et cetera. Bèl grenn bannann, ou konprann mwen, et cetera. Plantains, nice dish to him. Come on. Èske n avè m, hein? Are you with me? Gen moun ki di gason ayisyen visye. Some people say Haitian men are greedy. Sa. Se pa visye yo visye, non, paske mwen menm, m te di nou se te nan yon bannann ak ze. I told you I was taken by some Lè m te fèk rankontre ak Pat, nou t ap koze, m potko fin konnen. When I was dating Pat, I didn't even know. Men gon dènye bannann ak ze, Pat pote, m di, cheri, fò n marye. I said, honey, let's get married. Non, m di, cheri, I said, boo, let's get married. Fò n marye, We gotta get married. We gotta get married. Fò n marye. Lè se Pat k ap di m fè yon ti poze. She was saying, now take it easy. Take it easy. Se pa visye. It's not greed. Paske le service Service est un langage d'amour. Is a language of love. Le service Service est un langage d'amour. Is a language of love. Gen gon sèvis ou rann yon moun. There's a certain type of service you render. Fè pou yon moun. There's a certain things you do for someone. Ki eksprime amou pi plis ke senpleman di I love you. That express love better than simply saying I love you. Chache yon moun ki gon cœur de servante, lè w ap chache yon fanm pou lavi. When you're looking for a woman for life, look for somebody who has a heart of servant. Third thing. Mentnan, twazyèm nan enpòtan. Now the third one is important. Non sèlman chache yon moun Not only look for a person ki gon kè de sèvant, who has a heart of a servant, men chache yon moun tou ki bèl nan zye w. But look for someone who's beautiful to you. Lè m di w kè de sèvant la, sa pa vle di w oubliye tout bagay. Non, gade tèks la byen. Gade vèsè a. Look at the text. Labib di konsa, The Bible said, nan vèsè 15 lan, in verse 15, Labib di nan vèsè 15, in verse 15, il n'avait pas encore fini de parler que sortit, finished speaking, et sortit sa couche sur l'épaule. La Bible dit, Rebecca, li di, née de Bethuel, fils de Milca, femme de Nachor, frère d'Abraham. Epi gade kisa l di nan vèsè 16 la. Labib di de Rebecca, The Bible says of Rebecca, lè manmzèl vini, li fin sèvi misye. After she served him, Lè l fin sèvi misye. After she served him, Se apre l fin sèvi. It's after she served him. Epi l gade. And then he looked. Lè l gade. When he looked, Men sa l wè. Here's what he saw. Li wè c'était une femme He says, now, très belle very de figure. To behold. C'était une femme très belle. She was a very beautiful Remake ke li mete le cœur de serviteur, le cœur de servante avan. Look, he put the heart of a servant first. Apre fanm trè bèl la vin an a. And then the beautiful woman came after. Sa pa vle di, ou konprann mwen, jis paske w se yon kretyen, Just because you're Christian, pa oblije di sa, kèlkeswa sa k vin devan w lan, jan l ye, epi pou w pran l konsa. See, you have to accept it. No. Ah, èske w avè m, Come on, are you with me? Men fò w met bagay yo an. But you have to put Non, fò w mete yo an. You have to put Non, fò w mete yo an. You have to put priorities in order. Le cœur de servante d'abord. The heart of a servant Apre sa, kounye a l gade l'aspect physique. Afterwards, he looked at the physical beauty. C'était une femme très belle. She was a very beautiful woman de figure. To behold. Donk, lè w ap chache yon moun, twazyèmman, When you're looking for a person, chache yon moun ki bèl nan zye w. First look for somebody who is Remake m di l trè beautiful to you. Notice I said Yon moun ki bèl nan somebody who is beautiful nan zye. To you. Parce que la beauté est relative. Because beauty is relative. La beauté est relative. Chak moun, Each person, li wè gon, chak moun gon moun ki bèl nan zye pa l. Each person Chache yon moun ki bèl nan zye. Look for someone who is attracted to you. Konnen ki sa w renmen nan, konnen ki sa w renmen nan yon fanm. Identify what you like in a woman. Epi non sèlman priye pou se yon fanm de Dieu, yon fanm ki gen sèvant, yon fanm ki gen kè de sèvant, men yon fanm ki renmen, ki genyen sa w renmen. Who has the qualities you want. Gen moun se bèl zòtèy yo renmen. Somebody, they like nice toes. Ou konprann mwen? Donk, gen moun se bèl wotè yo renmen, gen diferan karakteristik. There are different qualities, characteristics. Yo bay istwa yon nèg li menm, moun li te, sa l te damou, misye li menm se lè yon fi te konn chante. Depi yon fi chante byen l damou. Paske sa misye te renmen nan yon fi. Epi yon lè misye al nan yon bankè. Epi gon dam ki leve k ap chante. Waw, mesye, dam nan chante. Dam nan chante. Dam nan pran nòt yo, l monte, l gade, waw. Manmzèl chante. Lè manmzèl fin chante, menm moman misye damou. Epi l vini, li renmen avèk dam nan. Epi l marye avèk dam nan. Epi lè l marye avèk dam nan, jou maryaj la, waw, dam nan bèl. Misye kontan pou l ap di I do. Epi misye marye. Epi kounye a l antre nan chanm lune de miel la. Epi lè l rantre, l pral fè lune de miel la. When he was going into the honeymoon bedroom, Dam nan rale cheve a. And she pulled out the hair. Li mete l nan ti, apre sa l rale sousi a. And then she pulled out the eyebrows and put it in the drawer. Apre sa, l rale tete a. And then she pulled out the fake breast. Apre sa, l rale de bò dèyè, l mete nan tiwa. And then she took out the rear ends and put Misye gade, l wè pa gen anyen menm, li wè. Misye gade madanm li di, cheri, chante, chante. Boo, please sing. Li di, baby, sing, baby, sing. Chante, cheri, chante. Paske depi w chante, se sa k fè m damou, depi w chante, m anfòm, li di, cheri, chante, chante. Honey, just sing, please, just sing. Donk, si se chante k fè kò w kontan, So if you're glad just to be ebyen, chache yon moun, apre w chache yon fanm de Dye ki gen kè de sèvant. Èske w tande sa m ap di a la? Ebyen, chache yon moun, ou konprann mwen, k ka chante pou ou. Si se sa k fè w damou, ki fè l bèl nan zye w. Katriyèm karakteristik, Fourth characteristic, lè w ap chache yon fanm de Dye, when you're looking for a woman of God, e sa enpòtan. And this one is important. Remake, Notice, lè sèvitè a when the man of God, when the servant, wè when he saw Rebecca k vin sèvi, Rebecca come to serve epi l wè him, yon fanm bèl de vizaj, and he saw a beautiful woman, epi l di, kiyès ou ye? He says, "Who are you?" Epi l rakonte kiyès li ye. And she gave her resume of who she was. Li wè c'était une femme de la famille d'Abraham. She was a woman of the family of Abraham. C'était une femme de l'alliance. She was a woman of the covenant. Se yon fanm egzakteman nan fanmi l t ap tann nan. She was exactly from the family he was waiting for. The Bible said, Li di, Seigneur, he said, Lord, mèsi thank you paske w reponn priyè m. for answering my prayers. Epi Labib di konsa, menm moman And the Bible says instantly, nèg la, the man, nan vèsè 22, in verse 22, Labib di l'homme the Bible says the man prit un anneau d'or, took a li di d'un sicle, d'un demi-sicle, a golden nose, deux bracelets, two bracelets, du poids de sicle d'or. Weighing, Menm moman misye rale yon bag lò, bon bag lò ki lou. Menm moman misye rale braslè ki lou. E sonje ke pandan l ap rale bag ki lou, l ap rale braslè lò, sonje l gen chamo dèyè l avèk pwovizyon, sa vle di misye vini byen lou pou l vin mache kote dam nan. Èske w avè m? Epi kounye a, misye parèt, li di dam nan, de qui es-tu la fille? Donk misye vini, epi l kòmanse pale. Èske n avè m? Èske n avè m? Misye vini, l kòmanse pale. Sa, paske sa, m pral kite l pou semèn pwochèn, men fò m di sa kanmenm, fò m di sa kanmenm. Èske w remake eleman sa a? Avan misye al, avan misye al koze, Before he went to talk to her, sèvitè k pral koze a, the servant that's about to talk to her, before he approached her, li parèt avèk chamo he came with camels, ki gen pwovizyon, with provision. Li parèt avèk He came with bag lò, braslè lò. Li pale avan l al koze, li gen pwovizyon. Before he went to talk to her, he had provisions. Come on. Ah, ou pa tande sa. Ah, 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 ah. E pa de men l, e pa de randan l, e pa de randan l. Li parèt devan pitit moun yo, epi l ap vin fè deklarasyon damou, li pa gen anyen. He has nothing. Ou bezwen marye, èske w gen chamo? Èske w gen chamo? Èske ou pa gen chamo? Bay moun lapè yo. Get out of here. Bay moun lapè yo. Get out of here. Al chache yon travay. Al chache yon travay. Mwen di w marye a se pou granmoun. Pou avan w marye fò w ka peye yon kay. Avan w marye fò w ka pran swen madanm. Avan w marye fò w ka peye bil. Avan w marye fò w ka peye machin. Ou vle marye, èske w gen chamo? Get married. Do you have camels? Sa pa ka di amèn, di anmwe. You can say amen. Shout, Jesus, help me, Lord. Misye parèt avèk chamo. He came with camels, Avèk pwovizyon. With provisions. Epi l rale. And he pulled out Li rale bag. The rings. Li rale. He pulled out Li rale braslè. Golden bracelets and rings. Misye ap depoze lò sou dam nan. Gold on her. Depoze lò. He was dropping gold. Non sèlman misye pale, men misye ap depoze lò. Not only did he speak, he was dropping gold. Mentnan, gon sa mwen enterese, sa ki enteresan, Now, what's interesting se reyaksyon Rebeka. Is Rebecca's reaction. Lè l parèt When he came avèk 10 chamo, with 10 plen camels, pwovizyon, with provision, tout kalite de bagay, all sorts of goods, epi braslè lò, bracelets of mont gold, lò, etsetera, bag lò, all sorts of golden etsetera. rings, et cetera. Epi l kòmanse ap koze. And he started to chat with her. Lè l fè Rebeka deklarasyon, When he made the declaration gade nan vèsè 28, look at verse 28. Kòman Rebeka reponn, sa Rebeka fè. What did she do in her Labib di, response? The la Bible says, jeune fille the young woman courut ran raconter ces choses. And told these Verset things. 28. Verse 28. La jeune fille courut The young woman raconter ran ces choses and told these things à la maison de sa mère. To her mother's household. Lè misye lage pawòl sou dam nan, li lage pawòl, li lage kado, li lage pawòl, li lage kado. Labib di manmzèl, poum, li pete kouri. Epi l al dans la maison de sa mère. And she went to her mother's household. E nan vèsè 29 la di, Labib di Rebecca avait un frère She had a brother nommé Laban. named Laban. Et Laban courut And Laban ran en dehors, au dehors vers l'homme, toward the près de la sous. Near the Lè spring well. Misye fè When he made Rebecca deklarasyon the declaration to Rebecca avèk bèl lò, with nice gold, bèl chamo, nice camels, Mercedes, Mercedes, BM, BMW, ala avè Tesla ap depoze, Tesla, he was bèl dropping gift ap depoze. Nice gifts. Rebecca, premye sa l fè, The first thing Rebecca did, li kouri lakay li, she ran back home al pale avèk fanmi l, and talked to her family, manman l, her mother dabò. First. Sa ba w katriyèm karakteristik, brings us nèspa? to the Katriyèm karakteristik. The fourth Chache yon fanm Look for a woman ki respekte otorite. Who respects her authority. Chache yon fanm ki Look for a woman respekte who respects otorite. Authority. Malgre misye vini, Although l ap he pale came, tout kalite he de bèl was pawòl, talking all l ap sorts of bay nice tout kalite de words. He's kado, giving all l ap sorts bay of lò, l ap bay chamo, l ap gifts, bay gold, men l camels, this konnen and ke that. desizyon, She li knew pa their ka kanpe pou l pran bò decisions pwi a she pou kont li. can't make by herself. Li konnen l gon manman nan kay la. She knew she had a mother at home. Aparaman, Apparently, papa manmzèl te mouri. her father had Paske l di died. La maison de sa mère. Because they talk about Jeneralman the di mother's household. Labib jeneralman di la maison de son père. Generally, Men they talk aparaman about the papa te mother's mouri, father. se manman k ap gouvène kounye a. The Donk mother premye was in bagay li charge fè, now. The l first ale thing she lakay do, manman, she went to her e l al mother's house. chache gran She frè looked for her big ki te brother ranplase papa l, who replaced l al her father. pale koze. She talked to him about it. Si se anpil fanm sèjousi, papa. Oftentimes, many women nowadays, Rale misye rale bag the lò, moment he pulled li out t ap the di, golden j'ai ring, soif de ta she would say, présence. I'm thirsty for your presence, guy. Chache yon fanm Look for a woman ki respekte who otorite. respects authority. Paske yon moun aprann viv an fanmi, Because you will learn to live in family nan fanmi l leve. from the family you're raised in. Jan yon fanm trete papa l, The way a woman treats her father, se konsa l gen pou l trete w kòm mari. that's the way she will treat you as a husband. Jan yon nonm trete manman l, As a man treats his se konsa mother, l ap trete w tou kòm madanm. that's how he's going to treat you as a Paske wife. se nan fanmi n aprann Because apresye moun. we learn to appreciate people in Donk a chache family. yon moun ki respekte otorite. Ban m avanse avè w Let me rapidman. keep going. Look for somebody Ban m who avanse avè w treats rapidman. authority, who respects authority. Labib di konsa, The Bible said, e senkyèm karakteristik, the fifth characteristic, chache yon fanm, look for a woman senkyèm karakteristik, Fifth ki characteristic. respekte tèt li. who respects herself. Labib di konsa, non sèlman se te yon fanm ki te bèl de vizaj, The Bible Labib di says konsa, she's c'était une vierge. The Bible says she was a virgin. Mentnan, tande, Now listen, nan lavi, in life, yon moun gen dwa fè yon erè somebody may make a nan mistake jenès li. in her young, youthful Li age. repran pye l, She gets li back mande on Bondye track padon, and she asks God for epi l viv yon lòt forgiveness jan. and she lives different ways. Sa se konprann, That's moun understood. nan ka repare. The person can be repaired. Men pa al pran yon fanm But don't take a woman k ap mache lage kò l tout kote who's deyò. promiscuous all the way out there. Li p ap bon pou ou. It won't be good for you. Donk, lè w se yon nonm, So when you're a man, asire w make sure ou an afè avèk yon fanm that you're dealing with a ki woman respekte tèt li. who respects herself. E lè m di w respekte tèt And li, when I say self-respect, Labib di konsa, the Bible said, au dernier jour, on the last days, nou bezwen prezante a Kris we need to present to Christ comme une vierge pure. as a pure virgin. Comme une vierge pure. As pure virgin. Nou bezwen konnen yon bagay, You need to understand yon moun this. gen dwa vyèj, Somebody may be a virgin, men l pa pur. but not be pure. Li posib pou yon moun vyèj, li pa pur. It's possible for somebody to be a virgin and not be pure. En d'autres termes, li fè tout bagay nèt, In other words, you can do all sorts of things eksepte sa. except that. Pa bezwen antre nan detay. I don't need to go into details. Men bouch pa pur. But the mouth is not pure. Li poko marye, men. Not married yet, but Donk, ou ka vyèj, you could be a virgin, men w pa pur. but not be pure. Pandan w pa antre nan full kontak seksyèl, Why you don't go into full men tout intercourse, rès yo nèt. but everything else, Pònografi, pornography, sèks oral. oral sex. Gen moun ki pa fè sèks pa devan, pandan sa y ap fè sèks pa dèyè. Some people Yo don't do it kite up front, devan they do it pou in the back. mari a, They pou l ka leave di l vyèj, men dèyè a pa egziste. They do it in front. Oh, bon, ok, ban m kite sa nan 48, ban m kite sa. Ban m kite sa. Chache yon moun ki pur. Look for someone who is pure. Yon moun ki pur, se yon moun ki aprann kenbe tèt li byen. Someone who keeps themselves upright. Menm si l ta fè yon erè. Even if they made E a by the mistake. way, medam ki la, And by the way, the women here, si w ta fè yon erè if you had made a mistake nan lavi, in life, Epi ou te tonbe avèk yon moun. And you fell in love with Sa pa vle di paske ou te tonbe avèk yon moun, It doesn't mean if you ou dwe tonbe ak tout lòt moun k ap vin annapre. Fall with everybody else that comes thereafter. Pa kite moun k ap entimide w, k ap di w kisa k te gentan gen la, bagay, ou pa vyèj, poukisa w ap ban m tout bagay sa yo, ou fè sa deja, eksetera. Se pou di moun nan, wi, m gen dwa pa vyèj, men pou ou m vyèj. E m ap rete vyèj nèt ale, jiskaske w mete bag sa nan dwèt mwen. Paske m fè yon erè yè, pa vle di m oblije refè l jodi a. Donk, fanm ki vle marye, kenbe tèt ou pur. Women who want to be married, keep yourselves pure. Keep yourselves pure. Pur siyifi gon seri de bagay m pa rantre ladan. Pure means that menm si m ta fè erè nan pase. There are certain things I won't go into, even I make a mistake. Sizyèm bagay. Sixth thing. Donk, nou pral rantre nan lapriyè la. Nou pral rantre nan lapriyè. We'll go into prayer. Sizyèm karakteristik lè w ap chache yon fanm. Sixth characteristic when you're looking for a woman. Lè w ap chache yon fanm. When you're looking for a woman. Lè w ap chache yon fanm. When you're looking for a woman. Chache yon fanm. Look for a woman. Ki ka fè wout la avè w. Who can make the road with you. Wout lavi a long. The journey of life is long. Chache yon moun Look for someone ki ka fè wout la avè w, who can take the journey with you, who wants ale nan menm wout ou vle a. To go in the same path, the same direction as you. Gade lè sèvitè la ap chwazi fanm nan. When the servant was looking for a wife, a woman, Labib di konsa, yo rele Rebeka. The Bible says they called Rebecca. Vèsè 58. Verse 58. Labib di yo rele Rebeka. The Bible says they called Rebecca. Lè yo rele Rebeka, When they called her, Labib di il appelait Rebecca. Vèsè 58. Verse 58. Il appelait Rebecca. And then they called Rebecca. Et ils dirent, And said to her, Veux-tu aller avec cet homme? Will you go with this man? Èske w vle fè menm wout avèk Miche? Do you want to go the same path as him? Se pa w ap fè wout pa w, l ap fè wout pa l. Èske w vle ale avèk misye? Li di wi. She said, yes. M dakò fè wout la avè w. I am willing to take that path with you. Lè w al marye, When you're going to get married, chache yon fanm look for a woman ki vle fè wout la avè w. Who wants to take the same path as you. Labib di deux hommes The Bible says two men peuvent-ils marcher ensemble Can they walk s'ils ne sont pas d'accord? Unless they're in agreement? Donk, lè w se yon òm, w ap chache yon fanm pou lavi. When you're a man looking for a woman for Pale life, avè l. Talk to her. Rakonte vizyon w. Tell her your vision. Ki kote w ta vle ale nan lavi. Where you'd like to go in life. Kisa w santi Bondye rele w pou w regle? What do you feel that God called you to do? Ki kote w prale? Where are you headed? Si w poko konn kote w prale, If you don't yet know where you're headed, fè yon ti mete fren sou, fè yon peze fren sou madanm nan. Pause on talking to her. Avan w al apwoche yon fanm, Before you approach a woman, fò w konn kote ou menm ou vle ale nan lavi. You have to know where you yourself want to go in life. Èske w tande sa m ap di a? Do you hear what I'm saying? Donk, chache yon moun ki ka fè wout la avè w. So look for somebody who can take the same road as you. Sa se yon moun ki ka fè chemen avè w. Who can accompany you in life. Kisa m di? Chache yon moun ki ka fè? Look for someone who can go the Chache yon moun same ki ka fè path wout la avè w. Somebody who could go the same way as you. Paske gen moun Because there are people ki pa vle pran mizè, who don't want to suffer, men yo bezwen siksè. But they want success. Lè w fin gen siksè, je yo ouvè sou ou. When you are successful, their eyes are on you. Lè w rive, yo wè se ou ki ta dwe mari yo. When you make it, they feel that you should have been their husband. Men yo pa dakò fè wout la. But they're not willing to suffer with you. Èske w tande sa m ap di a? Do you hear what I'm saying? Donk, asire w So make sure that ou chache yon moun that you look for someone ki dakò fè wout la avè w. Who is willing to take the path with you. E lè w gen yon moun ki fè wout la avè w, And we do have somebody who does take the road with you, epi ou rive, ou gen siksè, and you end up having success. Come on. Pa kounye a, Now, foli monte w now you get pou vle crazy chanje vye chodyè that you want to pou chodyè change nèf. the old for the new. Moun ki fè wout la avè w la, The one who took the epi path kounye a ou with you, gentan santi moun and sa, now you feel that li pa nan person nivo w ankò, is not at your level pou now, edikasyon, because your pou education, nivo pwofesyonèl for your ou, level pou of zanmi w, profession, moun sa for your pa moun friends, pa w ankò. this person no longer matches Epi kounye a you. fò w al chache yon jèn And now gengen you have to look for a ki fèk young one parèt, ou santi who just feel that se moun sa k sanble avè w. This is the one that matches you best. Pandan sa, apre tout ane travay sa, ou fè sik, ou fè tansyon, ou fè Now, all the years you've been working, you're suffering diabetes, Epi ou bezwen jèn gengen. hypertension. Now you got a young Bon, pa one. konnen, jèn gengen sa wè siksè a, men li pa pral pran mizè avèk moun ki gen sik, moun ki gen tansyon, pa ka. Kou gon pwoblèm medikal, baw, li met deyò. The moment you have a medical problem, she takes off. Setyèm karakteristik. Seventh characteristic. Lè w ap yon òm k ap chache yon fanm. For a man looking for a wife. Gade nan dènye vèsè. Look at the last verse. Nan vèsè 67. Verse 67. Labib di, The Bible says, Isaac conduit Rebecca Isaac brought her to dans la tente de Sarah sa mère. Into his mother Sarah's Et il tent. prit Rebecca, And he took Rebecca, qui devint sa femme, and she became his wife, il l'aima. And he loved her. Epi gade ki sa l di. And look what it says. Et fut So, consolé. Isaac was comforted. Et fut consolé. And he was comforted. Isaac, Isaac, après avoir perdu sa mère. After his mother's death. Et ainsi fut consolé Isaac. He was comforted Après avoir perdu sa mère. After his mother's death. Chache yon fanm Look for a woman ki ka ba w lapè nan kay. Who can give you some peace at home. Chache yon fanm ki ka ba w lapè. Look for a wife who can give you peace at home. Lè manman Isaac mouri, When Isaac's mother died, tèt misye cho. He was really Men Labib heartbroken. di, But when she Rebecca, came, when Rebecca came, se te yon konsolasyon pou li. She was a comfort to him. Lè w ap chache yon fanm pou lavi, When you're looking for a woman for pa life, chache yon moun k ap fè tèt ou cho. Don't look for somebody who has trauma. Chache yon moun ki ka ba w lapè. Look for somebody who can give you peace. Lè w vini nan travay, When you come to the workplace, lè w ap rantre nan travay ou. When you're going to work. Nanpwen bagay terib pou yon gason konsa. There's nothing worse for a man Se lè l pè antre nan kay li. And is when he's afraid to go home. Ou pa tande sa m di w la? You didn't hear what I said. M di w youn nan bagay ki pi mal ki ka rive yon gason, I said, se lè l what's the worst thing that can happen to a man pè antre nan pwòp kay li. When he's afraid to go back to his own home. Li fin fè yon jounen travay. He spent a whole day working. Li fatige. He's tired. Dòmi nan je l. He's sleepy. Men li santi strès anndan kay la the stress in the pral house pi rèd will be worse ke strès travay. Than the stress at work. Se konsa w gade w wè nèg sa yo kòmanse ap vire ap chache plezi, ban mwen bagay, ou konprann mwen, ban m al vizite kèk zanmi, ban m al pase jwe bezik oubyen nan kazino, nan bagay. Moun ap bat, l ap fè otan dè ke posib deyò. He spent as many hours out there, outside of home, instead of going home. Donk yon fanm, So a wife, youn nan pli gwo kado one of the biggest gifts yon fanm ka bay mari l, that a wife could give to her husband se lapè. Is peace. Yon gason ki pa gen lapè, A husband who does not have peace, kèlkeswa potansyèl li gen anndan l, no matter potential he has in him, li p ap manifeste. It will not manifest. Lè w pa gen lapè, ou pa ka pwodui. When you don't have peace, you cannot produce. Lè w pa gen lapè, ou pa ka pwodui. When you don't have peace, you cannot produce. E yon gason pa pwodui And a man who's not productive ap fristre nan men l. Will be frustrated at home. Èske nou tande sa m di a? Do you hear what I said? Yon gason pa pwodui. A man who does not Bondye, produce. lè Bondye kreye lòm. When God created man, Lè Bondye kreye lòm, when God created man, li kreye lòm pou l travay. He created man to Labib work. di lè l kreye Adan, The Bible says when li God di created Adan Adam, travay latè. said, "Till the ground, Lòm Adam." Man gon satisfaksyon emosyonèl has an emotional satisfaction nan travay li. in his work. Yon gason santi l moun A man feels like a man lè travay l ap fè ap fleri. when the work he's doing Ah, is èske gen gason k avè m la? Èske gen moun k avè m la? Is there any man here Yon gason with me? santi l moun A man lè feels like a sa l man ap fè ap mache. when what he's Se doing is Bondye successful. kreye gason an konsa. God created the man Bondye that kreye l way. pou l travay. God Lè l created him to work. pwodiktif, When lè l ap he's productive, travay, when he's lè afè l ap working, mache. when he's Se pa yon successful, kesyon dajan, it's se not yon a matter kesyon of de money, it's a pwodiktivite. matter of productivity. Lè yon gason pa pwodui, li fristre. Lè yon gason pa pwodui, ou mèt ba l tout kado k genyen, ou mèt anbrase l, ou mèt bo l, li santi l manke yon bagay. He feels as he's lacking something. E youn nan pi bon bagay And one of the best things ou ka bay yon òm, that you could give to a man se ba l lapè is give him some peace e sipò. and your support. Èske w avè m? Are you with me? E sipò. And your support. Lè l vini lakay la, l ap pale w de travay li. He's talking about his work. Menm si sa l ap di w yo pa enterese w. Even if you're not interested in what he's saying, E bagay pa l li ye, men that's his tande stuff. kanmenm. But listen Èske w avè m? nevertheless. Tande l kanmenm. Listen to him Souke anyhow. tèt ou kanmenm, ba l sipò Nod, kanmenm, give him your support, etsetera. et cetera. Pito sa avè w li vin pale koze travay la, It's best that avèk he talks to sekretè you a l ap pale. than the secretary he's sharing with. Epi toutalè, w tande l ap vin di w, entèl konprann mwen, li konprann mwen. Wè, wè, wè. Depi l kòmanse ap vin di w entèl konprann mwen, w kòmanse gen pwoblèm. Èske n avè m, chè zanmi? Donk, m ba nou sèt karakteristik selon tèks sa a. Yon òm k ap chache yon fanm pou lavi. Semèn pwochèn, madanm, les servantes, medam yo prepare nou, paske m pral ba nou sèt karakteristik lè w ap chache yon gason pou lavi, o non de Jezi. Si n konprann sa m di a, di glwa. Mesaj sa yo se mesaj espirityèl yo ye tou. These messages are Paske also lè mesaj sa spiritual. yo preche, Because when we preach gen these messages, anpil priyè there are many ou p ap prayers bezwen fè yo pita. You won't need to pray Si them w later on. aplike mesaj sa yo nan lavi w. If you apply Gen these messages in your counseling life. nou p ap bezwen fè. There's some Gen counseling jèn you nou won't p ap need to bezwen do. fè. There's some Paske w fasting you won't mete need se to do prensip biblik because you put an these pratik biblical principles nan in lavi w. practice in your O life. non de In the Jezi name of de Nazareth. Jesus of Mentnan, Nazareth. Now, dènyè choz. the last thing. Epi nou pral pran poz, nou pral And then rantre nan we'll take lapriyè. a break and go into prayer. Tande, dènyè Listen, choz. last thing. Chers amis, Dear friends, pasaj mwen sot li a la, the passage we just read konpòte espirityèl. has a spiritual carry weight. Konpòte espirityèl. There's a spiritual weight to it. Abraham, Abraham, se te yon figi. He was a figure Se yon figi de Dieu, du Dieu le Père. of God the Father. Isaac, Isaac se yon figi du Dieu le Fils. is a figure of God the Son. Sèvitè, And the servant se yon figi du Dieu le Saint-Esprit. is a figure of God the Holy Spirit. Rebecca, Rebecca se yon figi de legliz. is a figure of the church. Dieu le Père, God the Father, li voye sèvitè li, sètadi Sentespri, He sent his servant, meaning the Holy Spirit, vin sou latè, to come upon the earth al chache yon madanm to seek for a wife pou pitit gason l Jezi. for his son Jesus. Madanm sa a, That wife se legliz de Jezi. represents the Jesus Christ Menm church. jan sèvitè a Just like the servant t al koze went to talk pou to Izaak, on behalf of se konsa Isaac, Sentespri de Dye it's tou, the same way the Holy li Spirit of God, koze avèk nou pou Jezi. He talks to us Èske n about avè m, Jesus, for Li Jesus. koze avèk nou pou He talks Jezi. to us on Jesus' Lè w wè le behalf. message du salut When you preche, hear the epi w santi salvation message and gon you feel dezi there's a pou desire bay Jezi lavi, for you to give se your life to Sentespri Jesus, k ap koze avè w it's the pou Holy Jezi. Spirit wooing you to Se give your life to Sentespri k ap Jesus. koze avè w It's the pou Holy Jezi. Spirit wooing E you. gon jou k pral rive, And a day will come, menm jan sèvitè a te pran just like the servant Rebeka nan yon peyi trè lwen, took Rebecca from a se faraway konsa tou le country. Sentespri de Dye It's the same way the Holy gen Spirit pou l of God pran legliz ki sòti nan yon peyi trè lwen sou latè, will take the church from a epi l distant gen pou l country on the monte nan earth syèl la avè and l. will take us to heaven Epi with pral him. gon nòs And ki there will rele be a wedding les noces de l'agneau. called the wedding of the Lamb, Kote nou pral marye, legliz ap marye ofisyèlman where the church will be married avèk officially Jezi de Nazareth. with Jesus of Nazareth. Donk mwen vle fè w konnen, ou menm ki la, So I want you to know, you who are here, ki pa konn Jezi, who don't yet know Jesus, chak tan levanjil preche, each time the gospel is preached, chak tan levanjil preche, each time the gospel is se preached, le Sentespri de Dye it's the Holy Spirit of God k ap koze avè w, that is wooing you, k ap di w bay Kris lavi, telling you, give your life to Christ, paske gon nòs ki pral fèt, because there's a wedding lamb gon that will maryaj ki happen. pral fèt. There's a marriage that will happen. Fò w nan maryaj. You must be part of it. Se lè ou genyen yon relasyon avèk Jezi. It's only when you have a relationship with Jesus, Prensip mwen sot evoke yo la. the principles I've just Lè w called gon on, relasyon avèk Jezi, when you have a relationship with Jesus, se lè sa ou kapab mete prensip sa yo an pratik. it is only then you can put those principles in practice. Le mariage, Marriage, se pa, Labib rele le mariage the Bible calls marriage yon kòd a cord, ki trese an twa. a threefold cord. Labib rele l a threefold cord. Le mariage pa fèt avèk de moun. Marriage is not done with two people. Nan Labib, but the Bible, le mariage toujou fèt avèk twa moun. The marriage is always done with three Depi people. premye maryaj la, Since the first marriage, dans le jardin in the Garden of Eden, il y avait Dieu, there was God, il y avait Adam, there was Adam, il y avait Ève. and there was Eve. Depi lè Labib ap pale de maryaj, Since the Bible's talking about li marriage, toujou prezante fòk gen twa moun nan maryaj. It always presents three figures in the marriage. Òm nan, The man, fanm nan, the woman, avèk Bondye. and God. Gen bagay ki rive Some things happen nan maryaj. in a marriage. Se pa pou lòt moun nan w ap rete. It's not because of the other person that you stay, but it's for God that you will stay. Gen tantasyon w ap reziste. There's some temptations Se pa pou lòt moun nan w ap reziste. Se pou Bondye w ap reziste. Donk, lè maryaj ou se sèlman ou menm avèk yon lòt moun li genyen, se yon maryaj ki fèb. It is a weak marriage. Maryaj la pa gen fondasyon. There's no foundation to that marriage. Lè tanpèt pase, When storms come, pa gen yon twazyèm moun there's not a third ke w kapab konte sou li.